Paske li wè ke l p ap ka la. Donk, se konsa ke m te pran l. Epi, de jou an jou, sitou aprè foto Decameroun yo, mwen yo vin pi vyolan sou Facebook sitou, Instagram, e aprè piblikasyon ki ap fèt sou Jeanne 12 oubyen de lòt rezo sosyo, kont sou rezo sosyo yo. E genyen ki menm konpare m ansanm avèk de bèt, e pwason, flanman, m wè tout. Men avan tou, jan m te di l nan yon emisyon ke m te bay dènyèman, lè w fè sa, mete w nan plas moun nan pou konnen èske sikolojikman ou ka gen kouraj pou reponn, pou viv aprè sa, pou viv ansanm avèk sa sou konsyans ou. Paske lè nou fè yon bagay konsa, nou pa konn ki nivo sikolojik moun nan. Sa konn menm, gen moun lè yo sibi de harcèlement, paske gen, sa konn rive nan nivo harcèlement. Lè yo sibi sa, yo, sikolojikman yo pa ase fò, yo konn mitile tèt yo, swiside, oubyen tout bagay. Donk, ou pa gen yon moun sou konsyans ou, si yo gen konsyans, byen si, ou pa gen yon moun sou konsyans ou pou di moun sa mouri, se mwen menm m te patisipe nan lanmò moun nan. Donk gen moun ki pa gen konsyans, yo va di, oh, ou te vle mouri, sesi, sela. Men ou pa konn ki nivo sikolojik moun nan genyen. E sa enpòtan vrèman, paske w ap gade.